Pa nan tèt ou sa ye, non? Non, m pa di w e priye pou priye, Gerdine. Ou genlè pa janm priye, Gerdine. Si m ap priye pou ou menm ou pa priye, sa p ap mache non, se nou tou de a ki pou priye. Mwen, kot tifi sa fè m p ap fè l. M p ap fè l amitye a tout mwen menm. Amitye a tout kraze. M poko janm sezi konsa pitit. M tande l dyab, m tande l dyab, m tande l dyab. Fanm Latibonit konn fè dyab pitit. M pral wè sa l gen anba pye l. M poko janm sezi konsa pitit. M tande l dyab, m tande l dyab, m tande l dyab. Fanm Latibonit konn fè dyab pitit. Kenchi. Kòman sa ou vin jwenn mwen? Ou serye la, Gerdine? M poko janm sezi konsa pitit. M tande l dyab, m tande l dyab, m tande l dyab. Fanm Latibonit konn fè dyab pitit. M pral wè sa l gen anba pye l. Oh, prale? Wi. Mwen m pa pwoche bò kote l. Fò m wè sa l gen anba pye l. Ou tèlman tètè. Oh, pitit. Kiyès w ap voye mwen si m pa al eseye? Mwen m pa prale non. Si w prale, w ale pou kont ou. Non. Mwen vin ban m istwa. Vin rakonte m istwa pou w ap mennen m ale. Mwen menm? Non, si w prale, m ap ret a distans pou nou prale. M pa pwoche kot tifi a non. Ou pa seryez. Non, m pa zanmi a dyab. Antouka, mwen menm fò m al wè sa k gen anba pye l. Ou prale? Wi. Sèlman w di w prale? Wi. Bien sûr. Tifi a transfòme, m di w transfòme li fou devan mwen. Men fò m al wè transfòmasyon an mwen menm. Ou prale? Ou sa poze m menm kesyon an toutan. M pa prèt pou w non. Ann ale. Ou sûr ke w prale? Mwen menm sou sa. Tout bon? Ann ale non. Bagay tout bon wi. Ann ale tande. Men ou pa janm pè anyen. Ou fou vre non. W ap di m men te di sa paske si te konn sa, l al bagay li manje m. Bon, men sa mwen gen wi. Kòman sa ka aprann konsa? E vre? Kot sa nou pè? M pral bay li. Non, pa mwen nou pè avè l. Bon, si te wè lè l transfòme, wè la. Mwen devwa pa mete m. Si tou de a pa mete m. Kòm mwen devwa pa vin lekòl mwen, m p ap santi m byen. Vini, fò vini tande. Non, m p ap vini. Ok, egzamen pral Medam, kòman nou ye? Hello, nou anfòm wi sista, e ou menm? Anfòm wi, ou te jere sa m te di w lan gè? Wi, m jere sa wi Nayou. Ok, dakò. Sa k ap pase Nayou la? Wi pitit, m pa ka konprann m wè l gen lòt zanmi. M pa ka konprann sa l ap fè la non. M sonje l t ap pale de demwazèl sa yo, mwen menm tou m. Oh, li p ap zanmi ansanm avè l tou sa. Kounye a e besti l ye, wè l pa ka ret bò kote nou ankò. Li pa ka ret bò kote nou ankò. Ebyen kite l non pitit. M te deja wè sa pou li wi. M te deja wè sa pou li. Si l pa vle l ap wè l. Ebyen kite li, nou pa ka fè anyen. Antouka sè m ap vini tande pou m al dèyè valiz yo tande. Ebyen ok. Lapli fè jodi a la. E pa ti lapli non. Lapli sa tande aswè a la pitit ou t ap byen pase. Bon, e sa m pral fè je, m pral jere sa la menm, m pral byen pase la menm. Byen pase la, site non m sèlman. Ou tande? Bon, mwen menm ou gen kran tout tifi sa. Pa gen relasyon mwen menm. Oh, gade ton lakou. Talè, m gon jèn fi nan kay, pou m fè tout travay ki gen nan kay la deja, hein? Kounye a, mwen k ap bale lakou? M pa ka konprann bagay sa. Bagay sa p ap bon pou mwen non. Bagay sa p ap bon pou mwen. Mezanmi, hein? Pou m gen gwosè jèn fi sa? Hey, depi kilè m wè l? Ou kwè se bagay inivèsite sa ki ta fè pitit la fè tout jounen deyò? Fè jounen nèt deyò? Humm. Bagay sa p ap bon pou mwen. Fò m pale a Gèdin. Bagay sa p ap bon pou mwen. M p ap kapab. Oh oh! M p ap kapab. Ou nan lekòl la toujou? Sa w ap fè? Sa w ap regle? M regle, m poze m. Men pitit, kou a k te fèt la, m pa konprann anyen ladan l. Ou konn tande anyen? Ok, tèt pa m mare. M pa konprann. Ou pa seryez. Pou m di konsa e kote m ap vini pou m yon ti eksplikasyon, ou pa konprann? Non, men jodi a kou a resi pase m pa konprann. Sa n voye moun al fè la, si nou menm nou pa konprann, e mwen menm? Chèche lòt moun, non se gen valè etidyan ki genyen nan sal la. Ou pa serye, mwen m te gentan pran w kòm referans la wi. Pitit, sa w konnen genyen la? Santi m ta manje moun. Pou fi a leve chak maten, makiye, abiye yon pakèt de ti kal rad, hein? Ti bout bagay sèlman l ap mete, li bliye se pitit Bondye li ye. Li bliye se atravè de li menm pou l montre levanjil la. Hum, li p ap bon pou mwen. Li p ap bon. M ap pèdi pitit mwen konsa. Jounen deyò, jounen nèt deyò a, li p ap bon pou mwen. Timoun pa leve konsa. Timoun pa leve konsa. Se bagay sa? Kòman sa? Sa transfòme. Woy, m pa konprann sa w vle di a. E pa serye w ap pale la? Serye wi, m santi m kòmsi bouch mwen poko pou san, m santi m ta manje moun. Tankou jan m wè w devan la, m santi se manje m ta manje w. Nèg w ap touye m. Ale di la, pa di m e ti m pral ap pale ansanm avè w la de mwen menm la non. Ki, kòman m pale de ou menm? Non, m pa transfòme? Non, m pa di sa non. Men jan w rive sou mwen an, se kòmsi. Poukisa m ap pale de transfòme epi tou gentan ap di timoun ou konn transfòme, ou transfòme deja? M pa di sa, men jan w rive sou mwen an, se kòmsi de sa w vle di. Oh, oh, non, mwen menm m pa pale, pa fòseman m pale de ou. Pa fòseman m pale de ou, si m di m anvi fè yon bagay, sa pa oblije, ou menm ki konn fè l. Ou anvi manje m? Kòman w anvi manje m? Kòman w anvi manje m? Ou anvi bwè san m? M ap pale avè w serye ou menm ou sou. Oh, kiyès sa? Oh, gad jan. Talè, kote w soti w vin manyen m la? Gad jan timoun soumoun mezanmi. Epi kote w chita la? M te di w chita. Salut Cécile. Kiyès w ap di salut a? Bon, e kondisip li w fè sa? Kiyès ki kondisip ou a? Mwen menm ki kondisip ou a? An pandan nou nan menm klas la, nou kondisip pou sa? Lòt la soti m pa konn kote l soti a men li vin pase sou mwen kareman. Epi kòman w fè bliye prensip de politès yo konsa? Ou pa poli menm non. M te di w chita. Bon m di w bon, m se yon gason menm si kòmsi m fè 111 avèk dwèt mwen, m siye menm. Epi m lave byen lave. Epi l pa wont pou fè 111. Te kwè lè w fin fè 111 avè yo, e manje w al manje avè yo konsa. Epi leve bò kote m, gade eta ti gason an, woy, sa sa? Ok, bon m di w, ou pa menm konn sa m vin fè menm. Sa w vin fè? Epi e bò kote m nan w vin chita? Ou wè m rete tou grangou. Aprè m tande w ap di ou pa gen kòb pou peye lekòl la. Sa sa gade, menm si m pa t gen kòb pou m te peye lekòl. M vle ede w. Ou vle ede m? Sa ye? Bon m. Frè Luckson sa m pa fè moun wi. Kiyès fè m tete sa mesye pou m lage 1000 goud sa la? Bon m fout jete. Non. Sa kwè pou yo ye. M ap bezwen. M pap ka jete l non paske gen pòv lavil la konn ap mande bon m mete sa apa. E ou konsa k pase leve bò kote m nan tande. Ou wè si w pa vle m fann telefòn sa nan tèt ou la leve bò kote m nan. Paske m pa kwè m te janm gen bèl lè avè w konsa kounya pou w vin la pou m chita chita m a tout pwoblèm mwen deja epi kounya pou w ap vin chita bò kote m nan pou w ap vin pale anpil nan tèt mwen konsa. Ok Stacy. Ou gen dwa pa ka tande m, men kite Franklin pale avè w. M pa okouran de sa w ap di a. Manje moun, ou konn manje moun, manje moun tankou la Nan ki sans? M pa konprann kisa w vle di a. Manje moun, ou gon moun ki konn manje sou ka sou de bagay sa? Mwen m tande w konn manje moun mwen menm. Sa m tande. Ou gon moun k ap di w, ou gon moun ki di w yon bagay konsa? M tande w konn manje moun mwen menm, byen m dòmi anvan w manje m la. Poutan mwen m pa okouran de bagay sa non. Gon moun ki di w sa? Pa konnen, tande m tande. Tande m tande, depi w konn fon bagay pawòl la ap pale. Men gon moun ki di w sa kanmenm. Chita non pitit. Men gon moun ki konn di w sa kanmenm. Non, pa oblije gon moun ki di l. Lè w ap fè tout bagay ou konn fè yo an kachèt? Non, m pa di sa. Mwen m vin la, mwen m e wè m vin chèche wè m tande w konn manje. Mwen menm pou pa manje m mwen menm. Kòman sa? Yo tande m di w konn manje moun, ou kwè m konn manje moun deja? Wi, m vin la mwen m vin chèche pou manje m renmen fanm Latibonit m ye, ou pap ka manje m cheri. Waw. Enben wa di yo. Li banm ti pawòl. Ou pa bezwen pou vin lekòl. Ou pa bezwen konnen. M mèt ale? M ka prale. Non, si mwen pa ansanm avè w. Ou ka tande m, kòb w ap bezwen la? M pa konnen, m pa konnen. M mèt ba w 300? M ale. Talè. Sa pou fè 300 la? Wouch, anba pou ou kòmanse ban m pwoblèm la. Deja, m deja ak tout pwoblèm mwen deja, ou vin la, ou vin manyen m a men sal, ou deranje m, epi kounye a w vin chita fè kòmsi kòb la e pou w li ye, epi w ap vin ofri m kòb, ou di m si m mèt ban mwen l, m di m mèt ban mwen l, epi kounye a w ap vin di m sa pou m fè. Kòman sa pou m fè l la? Bon ti wòl. Mwen, lekòl la gentan konn yon timoun ki kapab mwen ye, paran m gen lajan. Anba pou timoun kapab. Enben, oh, enben e salòp ou man. Se pa pou mwen m frape tout sou ou wi. Si m pa t bezwen kòb pou m te peye moto m al lakay. Men kanpe kote m nan. Dayè si w ap ban m kòb la ban mwen l, pa fè m pase tout mizè sa yo. Ebyen ou menm tou, si w ap ban m nimewo a tou ban mwen. Ki nimewo l ye la? Oh oh Men koze. Ebyen kounya la pou w ka al di medam yo konsa w gen nimewo Stacy. Ki kot sa m pral di la? E pa mwen ki gen nimewo la? Ou pa manke anpil. Dayè ou pa menm renmen m menm. E pa mwen w renmen an menm cheri. Si w dakò ban m nimewo a menm. Yo wè, m santi m ta fè w sèl kout telefòn. Ou wè m ap ri ou genlè panse ou ri tout bon. E ou wè mwen sa m ta fè w la wi. Antoulèka, mwen youn manyen tout. Jenèf e al ye. Sa w ap fè Stacy? Mwen m konnen e fanm latibonit m ye, m pa ka manje l non cheri. Sa tout bon? M pa gen lavi sèlman non. E jwe m t ap jwe wi. Mezanmi, pa fè sa non. Pa fè sa.